Ok, bonswa, salut tout moun. Dènyè fwa nou te prezante sou relijyon, sa relijyon ye, diferan aspè, aspè kontwòl, aspè devosyon, aspè kwayans lon èt siprèm, lon èt ki pi gran pase ou. Fwa sa, nou pral pale de, wi, nou te kapab pale de krisyanite an, so nou konnen se yon odyans kretyen ke nou gen la. Sa pran tan, se son, I mean, 2000 an, krisyanite an se yon relijyon ki gen 2000 an, donk nou ka fè rès vi nou ap pale de krisyanite, paske nou fè tout vi nou ap etidye krisyanite an. Nou konnen gen la Trinite, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, nou konnen tou legliz lan etan batize, sa rann nou prèt, pwofèt e wa, men èske nou pratike, nou aji an tou, etan layik, etan kretyen, etan disip de Jezi, nou aji an prèt, an pwofèt e wa, e kòman nou aji an pwofèt e wa? Kòman nou disip de Jezi? Kòman nou, sa di sa yon disip ye? Ou wè m sot mansyone l an jeneral, relijyon sipoze ede nou devlope yon relasyon youn a lòt. Kòman nou devlope relasyon sa yo? Relasyon avèk tè la, relasyon avèk kote n ap viv lan. Kòman nou devlope, ki relasyon nou gen avèk tè latè l ap viv lan? Ki relasyon nou kapab di ekolojik tou? Ki relasyon nou gen avèk lanati? Donk tout sa gen afè avèk relijyon. Se pa sèlman lapriyè, yon Bondye anlè, but viv sou latè an tou, relasyon antre nou menm, relasyon avèk tè lan, relasyon avèk pwochen nou, tout sa fè pati de krisyanite an tou. Men fwa sa, kòm si nou pa janm tande pale de, nou pa, nou raman, nou pa ka di jamè, men nou raman tande pale de fi lan relijyon. Donk, nou pral pale de wòl fi jwe lan devlòpman krisyanite an. Paske majorite moun k al legliz, se fi yo ye. Men, se plis pè avèk pastè yo, lo nivo krisyanite, lan relijyon menm, mizilman, rabay lan, imam mizilman, tout se gason yo ye. Donk, poukisa pou n ap bay yon atansyon pèsonèl avèk fi dan legliz? Mwen m di paske se nou ki majorite, se fi ki majorite moun lan legliz. Le jou fi di yo p ap vin legliz ankò, pa gen legliz ankò. Ok, so lan Ansyen Testaman, so chak moun sa nou pral di an, nou ta ka fè pase yon tan avèk chak. So petèt yon lè nou kapab fè yon seri de seminè avèk chak fi sa yo. Gen nan Ansyen Testaman, anpil moun tande pale de Ruth, Esther, Judith, Deborah, Hilda, Bethsabée, Orpha. So, se non sa, nou konn tande non sa yo lan Nouvo Testaman. Sa se yon apèsi n ap ba ou, yon sòt de rezime n ap ba ou sou fi lan Bib lan. So, nou sot di Ansyen Testaman an, so, anpil moun konn tande Ruth, Esther, Judith, Deborah, Hilda, Bethsabée, Orpha. So, nou jwenn fi sa yo lan Nouvo Testaman. I mean, lan Ansyen Testaman. Nou gen fi lan Nouvo Testaman. Anpil fi te akonpanye Jezi lan Ansyen Testaman an. Fi te gen wòl yo, you know, fi gen wòl yo, yon wòl sibaltèn, nou kapab di w. Men gon seri de fi ki te, oh, gade w, Èv, nou pa di, nou pa mansyone Èv, nou pa mansyone Èv lan Ansyen Testaman, nou pa mansyone Èv. So, se avèk li, se li ki kreye, sipozeman ki kreye limanite. Donk, nou pa mansyone Sara, nou pa mansyone Sara. Donk, so, se yon lòt, nou ta ka fè yon lòt tan pou n pale de Ansyen Testaman. But, fwa sa a, n ap sèlman ban nou yon apèsi de fi an jeneral. Nan Nouvo Testaman, Jezi vin chanje bagay yo, kote fi pa vin gen yon wòl sibaltèn, fi yo akonpaye Jezi lan tout kote l te ye, lan ministè li yo. Nou wè Mari ki te lan, nou wè Mari, gen Marthe, an anglè yo di Martha, gen Mari Magdalèn, gen plizyè Mari lan Labib la. Gen Mari, sa nou rele la Vyèj Mari an tou, men gen Mari Madlèn, gen Suzanne, gen Martha, Victoria, anpil fi ki anonim tou. Anpil fwa yo pa, se plis fi yo, sa se de twa non ke nou jwenn, men si n ap li Bib lan, yo pa mete anpil fi yo, majorite fi yo, yo pa gen non. Donk sa wè ki yo ba yo non an, se ke yo te jwe yon wòl, yo te jwe yon wòl trè, trè enpòtan. Suzanne nan te sipoze yon fi rich ki te akonpaye Jezi. Nou gon yon fi ki ede Pòl fonde premyè egliz yo, Febe, Junia, Priscilla. Junia, yo te panse se te yon gason li te ye, men yo vin jwenn ke an 71, 71, 72, yo wè ke Junia se te yon fi li ye. Nou gen yon gwoup fi ki jwe yon seri de wòl tou enpòtan nan egliz kretyèn nan jisko Mwayennaj. Ou gen fi ki te apot, gen fi ki te evèk, gen fi ki te dyak, pwofèt, vèv anwole, Martyr, kwè Perpetua e Félicité, dans les premières 100 ans, 800 ane nan legliz yo, fi yo te konn tiye moun, yo te tiye a wòb yo, gen fi sa yo tou. Gen vèv anwole yo, vèv yo te jwe, se te yon gwoup moun yo te pran swen yo anpil, se te yon gwoup moun ki te gen anpil sipò legliz yo. Les filles ki vèv ke mari yo mouri. So, kounye a nou pa okipe de vèv yo, but tradisyonèlman, se yon gwoup fi ke legliz te okipe anpil, ki te gen vin aktiv nan legliz lè mari yo mouri tou, men legliz te ede yo peye, okipe yo fizikman, okipe swen, pran swen de yo. Nou gen sen tou, pou moun ki katolik yo, gen Catherine d'Alexandre, ki patronès des homilistes. Sainte Claire d'Assise, se pa Sen François d'Assise sèlman gen, gen Sainte Claire d'Assise, Sainte Thérèse de Lisieux, Sainte Thérèse d'Avila, Joséphine Bakhita, se pa blan sèlman gen, gen yon seri de sen ki blan, ki nwa tou. Sent Joséphine Bakhita, ki soti Soudan. Nou gen an Brezil, m te al o Brezil. Brezil menm, menm li bay sen pa yo. Yo pa tann Wòm pou desine on sen. So gen esklav Anastasia, yo nan, nou konn foto l gon sòt de mizo nan bouch li. So legliz brezilyen ba l on legliz ki Rio. Nou ayisyèn tou, gon seri de fi ki fondatris òd relijyez ki kounye a ki patou dans le monde. Anpil nan nou tande pale de Mother L'Ange, Elizabeth L'Ange, ki gen, ki te fonde lekòl Baltimore, lè fini ki genyen les Sœurs Oblats de la Providence. Gen Juliette Godin, yon ayisyèn tou, ki kofondatris avèk Henriette Delille, les Sœurs du Saint-Esprit. Nou gen Duchemin, gen relijyez kon, gen Duchemin an, se son, yo, li, Cœur Immaculée de Marie, 168, yo vin find out, yo vin jwenn ke li se on nwa, but sa yo pase blan. Se on milat li ye, li te gen dwa pase blan, men lè fini an 68, yo pa t vle konnen tou si se on nwa, se on òd relijyez ki pa t aksepte moun nwa. Donk, lè yo vin find out se on moun blan, yo te di blan, Jezwit ki te jwenn sa, kache sa. But, se son ayisyen li ye. Nou gen tout bagay sa sou dyapozitiv tou. Nenpòt moun ki ta renmen ke nou prezante tout bagay sa sou PowerPoint, nou kapab fè sa. Gen relijyez kontanporèn yo, gen Sister Donna, nou wè petèt moun isi nou te konn wè li. Manmzèl se avokat li ye tou, li konn mache avèk nan tout teren foutbòl, manifestasyon, l ap pran on dola, m kwè l gon misyon anwo sa yo, gen timoun l ap okipe anwo Petyonvil, anwo, andeyò lan tèt, anwo, lan Pòtoprens yo, anwo pi wo, pi wo Petyonvil, m bliye ki kote li ye, men li gon misyon ke l ap okipe. Gen yon sè nou rankontre tou ki travay avèk apostola ayisyen an. So nou plis ap pale de mè k ap, nou konnen gen anpil relijyez, gen ayisyèn k ap dirije an fondasyon, an òd relijye. But nou plis ap pale de fi nou konnen k ap anseye, fi k ap anseye yo. Se yo menm n ap plis mansyone. Gen se sè Nerette, ki konn, lè depi m al nan konferans lan New York lan, li toujou ap prezante, li la, li trè aktiv lan ansèyman. M kwè l anseye lan kolèj pastoral lan, youn lan fondatris tou lan kolèj pastoral k ap anseye an. Nou gen fi amerikèn tou, Saint Katherine Drexel, ki fonde, se on filantwòp avèk lekòl tou pou nwa avèk endyen. M rankontre avèk moun ki te konn Saint Katherine Drexel. Elizabeth Seton, se youn lan sen ameriken yo. O nivo sosyal, layik, nou gon layik ki trè angaje, ki te trè angaje, ke n kapab wè lan milye ameriken an, se Dorothy Day, so ki trè koni. Nou gen fi relijyez tou ki teyolojyèn. Se anpil fwa fi katolik yo, sitou fi katolik ki fè teyoloji an, se plis ki etidye, ki gen fòmasyon teyoloji, se plis ansèyman, se plis teyolojyèn yo ye. Anviwon 1000 a 1500, dènye fwa m te li an, un tiers lan teyolojyen katolik yo, se fi yo ye. So, an 65, se apre Vatikan II, yo vin pèmèt fi antre, etidye lan seminè, etidye, aprann teyoloji. M rankontre avèk manmzèl mouri, Mary Daly, li di se atè, se jan w wè nwa te konn fè an, lè yo lan klas yo, se pa dèyè pou yo chita oubyen yo mete yo lan, ou sou kote, ou pa antre lan klas lan pou chita kote mesye yo ap etidye yo. So, jounen se de fi, e se konsa l te konn ye, fi pa t gen dwa etidye pawòl Bondye an. So, nou menm nou di teyoloji, donk, oubyen ministry, yo di, yo itilize mo ministry an tou. Donk, fi pa t gen dwa etidye sa. Donk, gen non kouwè Elizabeth Schlosser Florenza, ki Harvard, gen Elizabeth Johnson, gen Rosemary Ruether, Letty Russell, Lanmou Nwa yo, gen Donna Hayes, Jamie Phelps, Sister Jamie Phelps, Sharon Copeland. So, moun nwa yo, yo se an 84, 85, yo kòmanse ap anseye. Donk, nou te rankontre yo. Nou konn, yo anseye, yo te anseye lan Xavier. Lan Xavier University. All right. Donk, 10% anplwaye Vatikan yo se fi yo ye. 80%, omwen 35, 40 mil etidyan k ap prepare pou travay pastoral, sa vle di travay pastoral la, travay lan legliz, se anpil ladan yo, majorite, 80% se layik, sitou blan yo. Nou te gen chif nwa yo, wi, nwa yo se afè de 2%. Dènye fwa nou te li, se afè de 2 a 3% an layik k ap pran degre lan teyoloji, sitou nwa yo, pa gen anpil. Ayisyen yo, si nou gade lan sit mwen, mwen gen yon sit, Loving the World, the Word, lovingtheword.org, so nou mete fi ayisyèn yo. Nan Boston nan, nou te gen de 2005 a 2015, fòk gen yon dizèn de fi ayisyèn ki lan fòmasyon ministeryèl oubyen fòmasyon teyolojik. Donk, men sa ki pase, anpil fi yo tou, menm jan avèk mesye yo, nou pa gen òganizasyon, nou pa kominike, pa gen kominikasyon. So, si 10 medam sa yo te met tèt yo ansanm, gen nwa, gen kongolè, gen ameriken nwa, episkopalyen, si w mete tout moun sa yo, m te rankontre pandan m te lekòl. Donk, si tout moun sa yo te mete tèt yo ansanm, nou ta kapab fè anpil pou legliz lan. Men malerezman, pa gen kominikasyon. Lè fini tou, anpil ladan yo se travay, yo gen travay lan nursing home, kòm chaplen, gen travay kòm chaplen lan prizon. M konn youn k ap anseye, gen episkopal k ap anseye. Lòt ki ameriken nwa nan, m pa konn sa l ap fè. Donk fi yo, fi katolik yo sitou, nou pa kapab pè, but nou ka fè nenpòt lòt bagay, eksepte pè. Pè, lè m di w pè a, kòmsi la ou kapab fè sa yo rele word, liturgy of the word, ou kapab pwononse li, men pati ki genyen, la nuit même où il fut livré, il prit le pain, de nouveau il rendit grâce, il le bénit et le donna à ses disciples en disant, prenez et mangez, car ceci est mon corps livré pour vous. Ok, konsekrasyon, nou pa kapab fè konsekrasyon an. Men, tout rès bagay lan legliz lan, ou kapab fè li. Se sèl konsekrasyon an, menm jan a dyak, nou kapab fè l tou, men fi katolik yo pa kapab fè konsekrasyon. Men, ou kapab fè sa, liturgie de la parole. Ou di tout bagay yo, ou ba losti an, men anpil nan nou, minis de l'Euchariste, men nou pa kapab bay, nou pa kapab konsakre losti an. Men episkopal yo kapab fè li. M kwè se tout sa nou wè. Wi, kòm nou di, fi yo pa ka pè, men isit, anpil fi ap anseye teyoloji lan Etazini, sitou Ozetazini, an Ewòp, o Kanada, se sa yo plis fè. Yo administratris lan legliz, anpil moun ki lan legliz katolik yo, n ap wè gen anpil fi ki pastè yo, rele sa pastoral associates an anglè. So, yo administratris lan legliz, yo chanselye, yo pwofesè, yo direktris de katechèz, sa yo rele religious education, nou wè yo direktris edikasyon relijyez ke nou pa tèlman genyen lan kominote ayisyen an, yo lan fòmasyon des adultes, pwogram dyosezyen, direktris plizyè nivo depatman, vikè, omonyè lan lopital, nou sot mansyone sa, omonyè lan lekòl segondè yo tou, chaplain, an anglè yo di chaplain, nou menm nou di omonye lan lekòl segondè yo, lan inivèsite, lan prizon, nou sot di sa, 10%, lè m te fè etid sa, 10%, kounye a l ka plis, li ka plis ke 10% ki anplwaye, fi ki anplwaye Vatikan. Donk, anpil fi yo ap etidye, but sa mwen wè ke lan nivo nwa lan, enkli ayisyen, pè yo avèk pastè yo, yo pa prepare fi yo pou yo, lè m di, compete entelektyèlman avèk blan. Donk, kòm nou sot di, 80% moun k ap etidye yo, se blan. So, m kwè se 2 ou 3% sèlman lan preparasyon ministeryèl yo ki nwa. Gen lekòl Xavier ki gen yon pwogram lè ete ke nou te patisipe ladan li, ki pou train ni pè, ni layik, tout moun o nivo nwa lan. Paske menm si legliz lan tou, li gen kilti li, li gen etan nwa tou, nou gen kilti nou tou. Si nou menm ki lan legliz blan, sitou katolik yo, ki Ozetazini, ki Kanada yo, nou wè ke jan blan sèvi, se pa konsa nou sèvi. So, pafwa, anpil kote yo ba yo, yo ban nou mès pa nou pou nou fè, paske nou pa gen menm kilti avèk blan. Donk, wi, anpil fi ki etidye teyoloji yo tou, m pa di yo pastè, men anpil pastè nwa yo, yo pa tèlman etidye, yo pa gen metriz, doktora, you know, menm jan avèk mwen menm k ap pale la, ki gen metriz, lè fini k ap fè lòt metriz, k ap ekri, k ap panse. So nou plis jwenn anpil pastè yo avèk, pè yo fè anpil tan yo menm, pè yo fè anpil tan, 7 an nan seminè, fò yo fè menm 10, 15 an avan yo resi pè. But, men pastè yo, yo pa tèlman etidye. Lè fini tout pè yo tou, anpil pè yo depi yo fin etidye tou, yo fin òdone tou, moun yo pa kontinye ap etidye. Donk, sa gen yon bagay yo rele lifelong learning an anglè. So, nou se yon vi, menm nan legliz lan tou, se yon enstitisyon ki gen 2000 an. Donk, nou pa kwè lan lifetime, yo konn di anglè, lan vi nou, n ap gentan konnen tout sa k te pase, n ap gentan konprann an 2000 an tou. Lè fini, pandan ane yo tou, tout bagay evolye. Avèk teknoloji an nou sot wè, avèk covid lan la, kounye a, kiyès ki ta ka di nou legliz sa lan YouTube? Kiyès ki ta ka di nou se lan Zoom, se lan, èske nou te ka imajine sa 2 zan, 3 zan de sa? Donk ki fè legliz lan ap chanje avèk kilti yo tou, avèk plas lan, avèk kote w ye, avèk espas lan, avèk espas lan legliz lan chanje. Donk fò nou adapte nou avèk sosyete an tou. Wi, legliz lan kòmanse lan 2000 an de sa, men de 2000 an a 2022, sosyete an chanje, donk nou dwe ap adapte nou. Legliz lan, wi, li gen baz li, ki gen sakreman yo, li gen yon seri de baz ki toujou la. Men, legliz lan adapte avèk sosyete an, li adapte avèk laj ou tou, ok? M se pedagòg, mès pou timoun an 8, 10 an, se pa menm mès lan pou mwen menm ki granmoun. Donk chak mès yo gen yon curriculum, you know, chak kote, chak laj yo, chak moun gen yon bagay ou fè akoz de la, a pati de laj yo. Donk legliz la gen anpil bagay pou nou aprann. Donk nou menm medam yo, pale avèk pè yo, de fason pou yo montre nou yon seri de bagay nan legliz la. Se pa lapriyè sèlman, yon enstitisyon 2000 an, so gen anpil bagay pou nou aprann. Donk se te yon sòt de rezime de fi ki la, so kòm mwen di, kòm kote nou prale etan fi kretyèn, etan layik, ki kote nou prale, si se pwotestan, si w pastè pwotestan, si w se moun kòman rele, prayer warrior, moun k ap lapriyè, si w se sè lan legliz yo, ki kote nou prale lan 21èm syèk lan la tou. M ap di mesye tou, Dieu créa homme et sa femme à son image, nan Jenèz lan. Aimez votre voisin comme vous-même, nan Lik 10, vèsè 27. Kòman nou menm medam yo, nou ede, nou renmen tèt nou. Se pa mesye yo sèlman, kòman nou renmen youn a lòt? Kòman nou viv nan legliz lan? Èske nou renmen vrèman vre, etan kretyen, nou renmen youn, aimez votre voisin comme vous-même? Kòman nou manifeste amou sa a? An Galat 3, an 28. So se konsa n ap tèmine avèk Galat 3, 28, ki di, Alors, il n'y a pas de différence entre Juifs et païens, entre esclaves et les gens libres, entre garçons et femmes, vous êtes tous un seul dans l'union avec Jésus-Christ. So nou son sèl. Donk, ann fè 21èm syèk lan, 2022 an, yon ane kote nou kapab chita ansanm, rasanble ansanm pou nou medite ansanm sou pawòl an Sent Ekriti yo avèk wòl fanm anndan legliz. Paske kòm se nou menm ki fi ki an majorite nan legliz lan, donk si nou pa legliz lan, pa gen legliz. So se nou menm ki legliz lan. Ok? Donk se te yon rezime, yon entwodiksyon. So, au fur et à mesure, nou kapab mete anfaz nan chak fi sa yo ke nou mansyone yo. Ok? Merci. À la prochaine.